Sa yo, sa yo mwen k ap bay, nan Matisan m ap ba w rezilta sa yo. M al bò kote yo pa bon. A yon ti zouriken yo voye la. Sa yo ka sipòte ba l Kadash, a ba l 14. A yon ti zouriken. A ti machin pou nèg ka vle flannen yo. Se tonnè boule m boujwa sa yo. Pa leta, pa leta k achte cha yo non mesye, boujwa yo k achte cha yo. Ba men n ap di leta, leta, leta. Yo pase yo sou non leta. Pa met leta nan bagay sa yo mesye. Se nèg yo ki voye achte cha yo menn pou yo bay biznis yo sekirite, pou yo bay ekip yo sekirite frè. Pou yo pwoteje tèt yo. Pa pale de leta. N a tande nouvèl cha yo tande. Lòt semèn w ap tande Krisla gen 2, Babekyou gen 2. Konprann lòt ankò genyen, ou sa w tande a tout, ou pral tande pèp la pral mwe, y ap mouri. Nèg ki t ap di yo se dirijan, yo se sesi yo, ki te pran responsablite a pèp la, pa met grenn nan bouda nou pou n kenbe batay la. Pou wè se pa tout sa k pral nan prizon pral nan prizon, sa k ap mouri ap mouri. W ap kwè m te di nou sa. Nèg k ap fè fo batay sousou yo. Nèg k ap fè fo batay ti visye yo, k ap mache pran kòb nan men moun agoch adwat. W pa kwè m te di nou sa. Pa pran responsablite nou nan batay n ap fè a. Pran pòz nou pral lage batay la nan wout, n a wè. Nou a tande, n a ban m rezilta tande. Pèp ayisyen nou pral kriye. M ta renmen di moun sa yo la. Mèsi anpil wi. Peace and love. Ou genlè pale anglè tou wi. Wi, anpil bagay. Se vre? Wi. Peace and love ou di wi. Peace and love, sa peace and love la vle di? Manman pitit mare vant. Mèsi anpil. Thank you, mèsi anpil. Se. E baby kiss. Kisa, kijan, kijan di, sa baby, baby kiss sa vle di? Misye pral kraze peyi a. Cheri m renmen w anpil. Cheri m renmen w anpil. Yeah. Baby kiss li di cheri m renmen w anpil. Wow. Ok, m ka ba w lòt bagay ankò. Ban m lòt bagay ankò. Endividi a pa ka bwè kleren. Bon, sa l. I love you, I love you baby. Sa l vle di? E baby, m renmen w. Sa I love you baby a vle di? I love you baby. M renmen w pa anpil. M renmen w anpil. I love you baby. Wi, m renmen w anpil anpil. Ki lang ou pale? Ou m pale anglè tou wi granmoun. Non m wè sa. Men ou pa pale pi. Thank you, thank you very much. Mèsi, mèsi anpil. Thank you very much, tankou w ap voye wòch, pa vre? Thank you very, very much. Sa l vle di? Pèp ayisyen nou pral kriye. M renmen w, m renmen w anpil, anpil, anpil. Kot kleren ban m pran yon kou ankò. E èske e kola kòn nan gen kleren ladan? Non. Konsa m ap bwè l. Konsa w ap bwè l. Ou konnen m degaje m nan anglè a tou monchè. Non m wè sa. Ban m 3, ban m 5 mo anglè w konnen. 5 gwo mo anglè w konnen. Peyi a pral chavire nan jou k ap vini la yo. And God, and God. And God with us. Wi, and God with us. Sa vle di m kwè nan lajan. Anben ban m kèk mo, ban m kèk, ban m lòt mo anglè toujou, paske moun yo ap bagay la. Ban m kèk mo anglè pou moun yo k ap gade la. Paske ou pale anglè a byen. Men genlè depi w piti wi. Ou nèg Non, non, non e pa sa monchè, e pandan m al nan oto lekòl m echwe. M al nan plonbri a, e nan plonbri a m aprann bagay sa yo. Sa w di m la a? Oh.